Byenvini sou chanèl Pou Moun Plus la, nou vini avèk aplikasyon pou n montre w kijan ou kapab live sou YouTube san ke ou pa atenn kantite abòne ke ou bezwen an. Se nan sousi pou n ede w, nan sousi pou n ede w grandi, pou nou fè w konnen men anpil chay pa lou, menm jan pase pran m ma pase pran w san fake e mwen la pou m kapab ede tout moun grandi avèk chanèl yo, montre kijan yo kapab live pou yo kapab fè kantite lè ke yo bezwen an, se nan sousi sa pou m kapab ede nou. Jan nou ap gade la se Live Stream Plus. Live Stream Plus lan se aplikasyon sa ki disponib sou iPhone, sa k rele iOS la, si w gen iPad ou ka mete l ladan pou live sou YouTube. N ap montre w kijan w ap live sou li ki fasil, rapid e san pwoblèm, e se meyè aplikasyon pami tout aplikasyon ki genyen pou live. Ann rantre nan videyo a pou n montre w rapid. Pa bliye abòne, subscribe chanèl lan pou plis videyo pou n kapab avanse, ede m grandi e mwen menm m ap ede w grandi. Lè ou ouvri Stream Plus, ou fin telechaje l e li mande w aksè avèk kamera, aksè avèk mikwo pou w kapab aksede avèk tout fonksyon ki ladan. Lè w fin download li, ou ouvri li, se konsa li ap parèt e nòmalman e li ap parèt pou w kapab kòmanse live ou. Nòmalman kote w wè ke gen ti bar lan pou ekri, ou ekri tit ke w ap bay videyo a. Lè moun lan live se li menm ki ap parèt. La nou wè mwen mete bonjou. Se konsa ke ou kòmanse. Apre lè w fin ekri, ou kapab peze bouton wouj lan pou kapab kòmanse anrejistre. Sa se pou stream. Men anndan aplikasyon sa gon lòt aplikasyon ki se pwofesyonèl. Si ou bezwen plis kontras, ou bezwen li parèt pi klè an 1080p, la mwen montre nou lè ke ou fin ouvri aplikasyon an, chak videyo ou fin anrejistre live, yo ap parèt la, non sèlman y ap parèt sou YouTube, li ap parèt la. La m ap montre nou kote videyo sa, sa se vèsyon pro a ou kapab peye. Ki fè ke mwen pa montre nou kote ke pou nou ale konekte l avèk YouTube, se paske li deja konekte a YouTube, fò m ta dekonekte kont YouTube pa m nan pou m ka antre ladan. Men li vrèman fasil ke pou fè l. Otomatikman ou pral fè live lan, l ap mande w pou anrejistre ansanm avèk kont Gmail ou pou ka mete l avèk YouTube ou ki fasil fasil. Depi w fin download aplikasyon an, aplikasyon an ap pale avè w pou l di w tout sa w dwe fè, tout sa ou merite fè pou antre nan fonksyon aplikasyon an. Men vèsyon pro a ou peye on a la rigueur 7 dola, li gen pou 1080p jan m montre nou lè w al nan reglaj, men se moun ki gen vèsyon pro ki kapab aktive tout opsyon sa yo. Mwen menm, pou sousi ke pou m kapab fè videyo m parèt pi klè e pou vwa m ka parèt pou moun ka tande sa m ap di an byen, mwen mete vèsyon pro a ki a la rigueur 7 dola e lè w fin achte l. Mwen te montre nou gift card kijan ou kapab achte. Ok, la nou rive nan Android. Android ou gen 2 meyè aplikasyon ou ka live sou Android. Premye la se Camera Fi. Camera Fi ou kapab live sou YouTube ansanm avèk. Otomatikman lè ou fin ouvri Camera Fi, l ap mande w aksede pou fè li mete kòch an. Pa ezite ou si gen yon ti piblisite ki pase paske e aplikasyon an li free, w ap toujou jwenn piblisite. Men lè w gen vèsyon pro a ou p ap jwenn piblisite ladan. E otomatikman ou antre Camera Fi a, l ap mande w pou fè otorizasyon. Sa m ap mande nou tout avèk yon telefòn, depi telefòn nan pale avè nou, fòk nou konprann sa l di nou an pou n ale. La, li mande w sou ki mòd ou vle mete telefòn nan pou fè live lan, si se sou mòd peyizaj oubyen si se sou mòd pòtrè pou fè live lan, kote w ap kòmanse. Li mande w aksè ansanm avèk kont Gmail ou, ou mete aksè avèk kont Gmail ou epi pou kapab aksede avèk YouTube pou fè start, pou demare aplikasyon an. La, ki fè ke aplikasyon sa pa poko pa demare, se paske. kont mwen fè li an, se yon kont ki jis kreye konsa, ki pa gen chanèl YouTube ladan, otomatikman kont pa w la gen chanèl YouTube, li mande w pou start li, pou demare, e w ap demare l fasil, rapid pou kòmanse live ou avèk kamera fi w ap download nan Android pou kapab fè live ou. Nòmalman, nou pral rekòmanse ankò pou n montre w tout fason ke ou kapab live sou Android, iPhone lan fasil, Android lan fasil, epi ou peze bouton live lan, epi ou kòmanse ap anrejistre live ou pou kapab live sou Facebook tou, ou ka down live sou Facebook sou li tou, men sijè prensipal lan se live sou YouTube. Se konsa avèk kamera fi, w ap download li, ou ba l aksè avèk kont Gmail ou e pou w kapab antre jwi de tout fonksyonalite. Yon lòt aplikasyon nou ap gade la ki se Mobizen Live. Mobizen Live lan li bon tou e ou kapab pandan w ap live ou sòti nan screen nan, ou fè tout sa w kapab ou vle sou telefòn ou, se menm jan, se fasil, ou ba l aksè ansanm avèk kont Gmail ou epi l ap voye yon notifikasyon ba ou nan account ou lan Gmail, epi tou ou al ba l otorizasyon nan Gmail, epi konsa tou ou mete kont Gmail ou, epi sa w tande a ou kapab live sou YouTube ou san ke ou pa atenn kantite abòne yo mande a. Se Promote Plus ki vini avèk tout aplikasyon sa yo pou nou. Pou moun ki pa twò alèz avèk kamera fi an, paske ou gen plizyè chwa, w ap gade ant 2 kamera fi oubyen Mobizen Live lan kiyès ki pi bon pou ou e kiyès ou ka chwazi live. Konsa ou ka chwazi yon live sou sa, ou chwazi yon live sou lòt la, se vrèman ekstraòdinè ke ou menm pou kapab sèvi l. Mwen fè tout rechèch sa pote pou nou menm jan m te pwomèt ou, m ap ede nou grandi avèk chanèl nou, nou menm fò nou ede m grandi tou, pa bliye like paj lan, Abòne, pataje l avèk fanmi nou, pataje l ak zanmi nou pou n kapab arive pi lwen. Sa se lè ke ou pral kòmanse live lan, w ap swiv tout opsyon yo paske mwen fè yon rakousi, mwen pa prale de A a Z paske ou menm lè w rive nan aplikasyon an ou fin mete kont Gmail ou nòmal w ap kapab aksede pou live. Pa bliye abòne ak chanèl lan, mete yon pous ble. Mèsi, n ap wè pou yon lòt videyo.